Okap se pa kote pou moun ale non. Poukisa? M fè 3 mwa Okap mesye, moun Okap tèlman renmen fè move san, m konn antre nan yon komisarya m wè 2 polisye k ap batay epi se vòlè k ap separe yo wi. Moun Okap renmen lekòl anpil wi, ou konn antre nan yon klas ou jwenn gen elèv ki pi gran ke direktè a wi. Okap tèlman gen mizè, moun ki gen plis lajan lòt bò a, e pen a manba l ap vann wi. Depi nèg la sot Okap fò nou siveye l wi, nèg sa yo konn met on jeans, anba jeans lan gon shòt. Anba shòt la gon boksè, anba boksè a gon tanga. Gon moun Okap ki te monte on pye mango, li manje depi e mango l jwenn nan pye bwa a, kan l fini l niche tout fèy yo wi. S on sèl zòn ki gen sinyal Okap wi, depi w wè l fin aswè tout moun al kanpe an ran on sèl kote a telefòn yo nan men yo tankou e drapo y ap monte. Okap la s on pwoblèm mesye, ou konn malad w al lopital, doktè k ap pran swen w lan pi malad pase w wi. Menm vòlè dekouraje a Okap wi, chak moun yo fouye yo pa janm ka jwenn anyen, leve lannwit al kase kay pou granmesi frè m. Sa misye gen la maten an? Lè w wè moun Okap ap fè manje lakay li, tout vil la gentan konnen, sa w tande a lari a gentan bloke a moun, pou l separe manje sa, l oblije se sou do kay la pou l monte pou l ap voye asyèt nan foul la. Gon machin fatra k fè on jounen ap kouri nan vil Okap, li pase nan tout riyèl yo nèt, Lè chofè a santi machin nan lejè avè l, li desann l al gade, li jwenn 2 po chiko, 3 po bonbon sèl avèk 4 bòk zaboka. Baba!